Move nouvèl nan seleksyon brezilyèn nan bò kote Vinicius avèk Richarlison ki te nan yon altèkasyon ki pat ka antann yo twò byen ki arive goumen dimanch 5 jwen ki sot pase a nan yon antrènman kote Brezil te gen yon match amikal pou l ta jwe anfas Japon nan lendi 6 jwen. Videyo sa li menm ki viral sou tout rezo sosyal yo k ap fè anpil pale nan moman an. Pa bliye djòb chanèl sa se pou enfòme w de tout sa k ap pase nan mond lan. Pa neglije abòne, like, kòmante, pataje. N ap pran yon kout poz, n ap tounen pou plis detay. Si w ap tande m nan maten, m ap di w bonjou. Si w ap tande m nan aprèmidi, m ap di w bonswa. Ou menm tou ki p ap tande m pyès, m ap di w m pa ka fè anyen pou ou. Vinicius José Paixão de Oliveira Junior, ke nou tout konnen sou non Vinicius Junior, ki apèn sot ranpòte yon Lig dè Chanpyon avèk Real Madrid gras avèk yon but ke mesye sa li menm li te make nan final sa a ki pèmèt Real ranpòte la mayòl la. E match sa a te fini yon but a 0. Real li menm li te ranpòte twofe sa a. Vinicius fèt nan yon eta o Brezil ki rele Rio de Janeiro. Vinicius fèt 12 jiyè nan lane 2000, aktyèlman Vinicius li menm li genyen 21 an. Vinicius mezire yon afè de 1.76 mèt de wotè. Tandiske Richarlison li menm k ap jwe nan Everton ki fèt le 10 me 1997 ki mezire yon wotè de 1.84 mèt. Jan n ap gade nan foto a nou wè mesye sa yo menm ki pa t ka antann yo gras avèk Dani Alves avèk Neymar e Lucas Paqueta ki te vin separe 2 jèn jwè sa yo ki te antre, ki te rive nan yon faz ki t ap goumen antre yo. Pyès moun pa konnen ki sa k pase, ki sa k pa pase antre 2 jèn jwè sa yo ki arive goumen. Men daprè analiz kèk moun, daprè kòmantè, gen moun ki fè konnen se paske Vinicius li menm li sot ranpòte yon Lig dè Chanpyon avèk klèb li ki se Real Madrid. Vinicius li menm k ap titilè sou Richarlison li menm paske 2 jèn jwè sa yo, yo okipe menm plas. Se yon jalouzi, gen moun ki fè konprann se yon jalouzi ke nou te ka di se paske Vinicius li menm li ranpòte, jan yo di l la, Vinicius li menm li ranpòte Lig dè Chanpyon avèk klèb li ki se Real Madrid ki pèmèt goumen sa a li menm li rive jiske la. Oubyen èske se paske Vinicius li menm e Tite antrenè brezilyen, antrenè seleksyon an, maksimòm de konfyans sou Vinicius pase Richarlison li menm ki pèmèt jalouzi sa a, ki pèmèt goumen sa a li menm li prezante la. Gen moun ki fè konnen Vinicius ap sanksyone an Ewop, Richarlison li menm l ap sanksyone nan klèb li ki se Everton. Kite opinyon pa w nan yon kòmantè. Si w te renmen videyo a, pa neglije abòne, peze ti klòch notifikasyon an, mete l sou tout. Kite yon like pou nou, se yon fason pou ka di YouTube de manyè endirèk ou renmen travay la. Chak lè nou poste yon videyo, pou YouTube ka voye l ba ou. Kite kòmantè pa w la pou w ka ankouraje nou. Pa bliye pataje, se yon fason pou travay la ka rive sou plis moun. Babay tout moun, n ap kwaze touswit nan yon lòt videyo.